Alelouya. Lavi a konpoze an 3 pati. Gen yè, gen jodi, gen demen. Men nan lavi chak moun gon jou de dans. Menm si w pa konn danse, w ap danse kanmenm. Paske lavi a fwajil, lavi a sovaj. E gen bagay ou pa menm vle rive w, se li k rive w. Ou pa wè ase souvan w ap epanye w pou non w pa lonmen, pou moun pa pale w mal, epi pandan w ap epanye, epi non w ap lonmen. Sa vle di, gen bagay nan lavi sa ou pa ka epanye l. Ou pa ka epanye l, ou mèt goumen, ou mèt fache, l ap rive kanmenm. E m ta renmen di w aswè a, se yon sèl moun ki ka ede w danse dans sa. Sèl Jezi de Nazarèt. E sa fè tèm nan di, se pou w bay Jezi lavi w. E se youn nan bagay ki pi enpòtan, se remèt Jezi lavi w. E lavi a sovaj, lavi a fatal, lavi a gwo nèg. Lavi a tèlman sovaj, ou pa wè ou konn fè vi w ap sanble yon ti kòb, mete yon kote ou mare l di, epi yon grenn jou lavi a rape l nan men w. Ou poko janm viv eksperyans sa? Pandan w ap sanble yon ti kòb, ou mete l yon kote, ou nan ti eso, ou fin touche men seng la, epi san preparasyon, epi lavi a pran men eso a nan men w. E lavi a sovaj. Jan tan ye la, jan moun sa ye la, sèl Kris wi k ka ede w. Pa gen lòt moun ankò k ka ede w. E gen dans w ap danse, li pa gen pye, li pa gen tèt non. Se sèlman ou pa konn anyen, ou tande non ap site, yo di w te di, yo akize w, men w ap danse. Sa di se lavi konsa menm. Ou renmen moun nan, li pa renmen w. Ou ba l manje, l ap pale w mal. Ou pa ba li, li pale w mal. Sa vle di lavi a sovaj. Sovaj. Pafwa ou pa konn poze tèt ou kesyon, kisa pou fè menm pou entèl satisfè de ou? Ou renmen l, ou apresye l, lè w wè l ou salye l, men l still pa renmen w. E ase souvan, moun ou ba l manje, moun ou fè byen pou li a, se li k mande pou l touye w. Se li k mande pou l touye w. Men lavi a, lavi sa sovaj. Lavi a gon kal pou chak moun k ap viv ladan l. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, lavi a ap kale w. Li gen yon dam ki gen anpil lajan. Dam sa gen kòb, li vwayaje, l al kote l vle. Epi yon jou pandan dam nan ap sot benyen nan bathroom, epi sèvyèt mare kò l. Pandan sèvyèt mare kò l, men dam nan kwè nan li, nan koulè l, nan pale fransè li. E l konprann pa gen lanmò, pa gen maladi. Ou wè gen moun pafwa, li tèlman bat kò l, li panse pa gen lanmò. E si pa t gen lanmò, lèzòm t ap fè twòp. E lanmò kase ke nou. Paske gen moun ki tèlman frekan, li tèlman radi, li konprann se li menm, apre li se li, apre li pa gen ankò. Men lòm gen 3 jou tèrib, 2 jou dyare, yon jou vomisman, ou chèche lòm, ou pa wè si l moute, si l desann. E dam nan gen machin, lakou lakay li se machin. Dam nan gen plis de 7 moun k ap travay avè l. Dam sa li pa lave anyen, li pa fè anyen ke dòmi. Li gen 7 moun, machin lakay li, li gen jeran, li gen sekirite. E dam sa, depi moun pale avè l, li moute sou. Epi pandan dam nan ap sot benyen, epi ple l glise. Seramik lan, pandan l tonbe, epi gon zo nan pye a k kase. Y al Kanada, y al New York, y al Kiba, pye a kokobe. E avan dam nan mouri, li kale vè. Li kale vè. Tout ti kòb pase nan operasyon an. E m santi pou m di w sa aswè a, Bondye gon kal pou chak moun k ap fè enteresan. Bondye gon kal. Pandan w ap fè enteresan, w ap fè stil, ou pa ka salye moun, ou pa ka bay moun lanmen, ou pran pòz se ou menm paske w fè yon ti klas, paske w t al lekòl, lòt la pa t al lekòl, ou enpoze w, m vin di w Bondye gon kal pou chak moun k ap fè enteresan. Mezanmi, m ap di w aswè a, menm si w wè tout moun pa vle leve men, men ou menm pèsonèl, lè w sonje kot Bondye pran w, fò w leve men w. Lè w sonje kote w soti, fò w aplodi Bondye. Lè w sonje kot Bondye pase avè w, ou pa ka pa adore. Sa di, menm si w wè tout moun pa dakò leve men anlè, men mwen menm pitit Sòyèt, mwen menm ki pa t gen non, m soti andeyò, m pa t espere pou m t ap viv Bayamas, men mwen menm si m ka la, m gen papye, m gen rezidans, mwen ka al Miami, fò m leve men m pou m bay Bondye glwa. Sa di, s on obligasyon. Dam nan mouri, eskize m de ekspresyon l santi. Lè w wè l start machin li, l ap pase nan zòn nan, li moute vit. Pa gen moun nan zòn nan l salye. E l zizi, l kwè nan li. Yon bèl grimèl, gran cheve. Li l ale santi, l ale kale vè. E lavi a pa gen anyen k serye ladan ke sali etènèl. Menm si w gen kòb, menm si w swet, menm si w anglè, menm si w ayisyen, menm si w jamayiken, nou te vini an pousyè, n ap tounen an pousyè. Labib deklare, mezanmi m ap di w aswè a, gen bagay moun fè w, lè l fè w li, nan menm moman l fè w li a, ou ka konprann se yon mal li fè w. Men pi devan, w ap konprann pouki. Lè gen bagay ki rive, si l pa touye w, l ap rann ou fò. Si l pa fin avè w, l ap fè w gen moral. Lè yon moun kritike w, lè yon moun fè w kriye, se pou mal li fè w non, men l ap fòme karaktè w pou konprann lavi a. Lè w pa ka manje, lè w ap dòmi lakay moun, l ap fòme karaktè w pou konprann lavi a. Paske jodi a w ka dòmi lakay moun, demen ou ka bay moun dòmi. Jodi a yo ka ba w manje, demen ou ka ba yo manje. Jodi a yo ka ba w yon pèpè pou met sou ou, demen ou ka ba yo yon pèpè. Paske tout sa k rive va sèvi l yon byen. M aksepte soufrans lan kòmsi li te. Se lavi ki konsa. Li p ap dire lontan. M gon matant mwen k mete m deyò Pòtoprens a minwi. Epi l pran ti rad mwen, l di ale! M pa gen manman, m pa gen papa, m lage nan lari a. E m konprann nan menm moman matant mwen an fè m sa, pou mwen menm li ta dwe mouri, paske se yon mal li fè m. Men non, li voye m al pran fòmasyon nan lari a pou m konprann lavi a. E li voye m al mouye lapli a. Ou konn ki fòmasyon m al pran? Pou lè m gen kay, pou lè m gen kote, pou lè m wè moun nan lari, pou m ba yo dòmi. Lapè Bondye avè w. Gen bagay ki rive w, Bondye konnen, Bondye dakò l rive w. E tout sa k pa touye w, l ap rann ou fò. Rann ou fò. Labib pale istwa de Batime nan levanjil selon sen Mak, chapitre 10, le vèsè 46 a 50. Li pale de yon jèn gason, yon pèsonaj ne de avèg. E Batime, Bib la pa di konbyen tan Batime fè avèg. Li pa di konbyen ane, li pa di konbyen jou, li pa di konbyen mwa, men Bib la di Batime ne mandyan avèg. E m gen enpresyon depi le jou menm manman, papa Batime wè l avèg, yo jete l. Gen moun ki wè w, men l pa konn lavi w. Li ka wè jodi a, men l pa konn sa w ap ye demen. Lapè Bondye avè w. Se sa fè pou w pa imilye moun nan vi sa. Pou w pa pale moun mal, pou w pa fè moun desepsyon. Paske chak moun gon jou nan lavi a. Lapè Bondye avè w. Chak moun gon lè, chak moun gon tan, chak moun gon mwa, chak moun gon ane. E ou pa ka mouri san w pa wè laglwa de Dye. Bib la di, pandan Batime atè a, yon kri nan men l. Batime sal, men gwosè cheve avèk bab Batime. Ò, manman, papa Batime egziste. Men lòske Batime avèg, yo jete l kòm yon endijan, kòm yon vye pòv. M ap di w sa aswè a, fèt la ka kòmanse san ou, men l pa ka fini san ou. Lapè Bondye avè w legliz la. M ap di w maryaj la ka kòmanse san ou, men l pa ka fini san. Pou sosyete a, Batime fini. Sa di pou sosyete a wi, jan sosyete a ap gade w pou jan w ye, li di a pa gen lavi pou entèl, men l'homme propose, Dieu dispose. Sa di nan zye chanèl nou, nou ka wè sa entèl fini, nou ka wè sa entèl pa anyen. Epi Letènèl di nan Jeremi 29, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Epi Batime ap mande, lapli mouye Batime la, solèy seche Batime la. Ban m di w yon bagay, ou wè lavi sa l tèlman dwòl. Nan moman w ba, nan moman w pa sou anyen, gen tenten ou ka fè, epi lè Bondye vin leve w, an di te gen moun ou p ap ka gade nan zye. Sa vle di, lavi sa fò w dakò soufri, fò w dakò pase tray, fò w dakò pa fè tenten. Paske tout moun ki dakò soufri pou levanjil, lavi w pa ka fini mal. Lapè Bondye avè w. Lavi w pa ka fini mal. Epi Batime pafwa ap mande, yo konn ap fawouche Batime, yo lage wòch pou lajan nan guy Batime. Sa di, tout moun di a nonm sa, li fini. Bib la di pandan Jezi ap soti a Jeriko, l ap antre a Jerizalèm. Epi yon foul moun dèyè mèt la, disip yo akonpaye Jezi. Men Batime tande lavwa moun k ap di Jezi, men Batime malgre l avèg, men zòrèy li bay ki sa Jezi fè deja. E m ap di w aswè a, kèlkeswa ran sosyal ou, nan kèlkeswa fanmi ke w soti, depi w vin jwenn Kris, bagay la chanje. Otrefwa ou te ka fini mal, otrefwa moun te ka pa t konprann ou, men depi w fin bay Jezi lavi w, bagay la chanje. Epi Batime leve kanpe malgre l avèg li pa wè. Men Batime santi Jezi pre l. Epi Batime leve kanpe li di, Jezi, pitit David la, aie pitié de moi. Ou konn sa sa vle di, aie pitié de moi? Senyè, sa fè lontan yo jete m atè a. Sa fè lontan m pa gen fanmi. Sa fè lontan m ap mande. Sa fè lontan m avèg. Fè on bagay pou mwen. Lapli mouye Batime atè a, solèy seche Batime atè a. Epi Jezi leve kanpe, li gade. M pral demontre w aswè a, pa gen moun k ap ba w pase ke Jezi non. Menm si w wè moun ap pran pòz li renmen w, l apresye w, li ba w akolad, yon sèl moun k ap ouvri pòt la ba w pase, li rele Letènèl dèzame. Paske lòm mechan, lòm pa vle wè lòm pwogrese, lòm pa vle wè lòm pran elan, lòm pa vle wè lòm ka manje, lòm pa vle wè lòm gon ti machin, lòm pa vle wè lòm gon ti travay. Depi w ap manje w bon pou mouri, depi w gon ti travay ou ta mouri. Men lòm pwopoze, Dye dispo. Sa di gen moun vil menm, li ta renmen pou toujou an ranyon. Pou pa janm fon ti travay, pou pa janm pwogrese. On ti resto ou gen la ou gentan vle pou touye w. Yon ti travay w ap fè, ou ta gentan bon pou mouri. Men m ap di w an verite, si 9 mwa te pase anndan vant manman w pa t touye w, se pa chalè bouch moun ka touye w, se pa sa y ap di ka touye w, e pa reyinyon y ap fè sou do w ki ka touye w. Lapè Bondye avè w. E m ap di w sa, depi lontan, de moun e moun, lòm pa janm vle wè lòm parèy li avanse. Men yon sèl moun ki ka ouvri pòt la pou ou, Jezi de Nazarèt. Paske lòm nan depi n pase, li pran kle a l jete l. Men m ap di w aswè a, kèlkeswa pòt ki fèmen sou lavi w, pòt maladi, pòt pa ka travay, pòt pa gen manje, pòt pa ka peye bil, se pou pòt sa yo ouvri aswè a devan w. Lapè avè w. Ke yo ouvri. Ou pral, ou pral, m pral bay legliz yon revelasyon. Ou pral wè, malgre Batime avèg, Batime chita atè a, pye l sal. Ou pral wè, menm nèg a Bib nan men yo. Yo pral di Batime, fèmen bouch ou. Legliz ou wè la se yon kote k frajil. Menm si w wè nou mare tèt, menm si w wè n ap chante, men legliz chaje ak ipokrit, legliz chaje ak jouda, legliz chaje ak magouyè. Lapè Bondye avè w. Se pou veye moun ki byen avè w la, moun k ap pran pòz li zanmi w lan, moun k ap pran pòz l ap manje avè w, l ap pale avè w, epi l ap pale w mal. Lapè Bondye avè w. Se pou veye ak moun ki gen Bib nan men an. Veye. Se yo, se pa yo. Se yo, se pa yo. Ou pral wè, nèg yo ta ka di Batime, leve non. Nèg yo di Batime, fèmen bouch ou. Nèg ki gen Bib nan men, disip Jezi, wi. Yo ta di Batime, ban m men w pou m mennen w bay mèt la. Menm nèg sa k ap di alelouya, menm nèg sa yo k ap pran lasenn ak Jezi, yo di Batime, pè a. Legliz ou wè la l frajil. E m ap di w sa, yon kondisip de klas pi meyè ke yon sè legliz. Lapè Bondye avè w. Paske kondisip de klas ap chonje ble n te konn ansanm, nou te konn fè lago ansanm, men se wè nou rankontre nan levanjil, se wè nou wè la, men nou pa fè okenn eksperyans. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w legliz la. Leve bon kri alelouya. Si se pa Bondye k pase ak youn nan nou la, ki bò n ap pase? Bon, ou gon ti talan, yo vle kraze w. Yo wè w ka chante, yo pa vle ba w chante. Yo wè w ka priye, yo pa ba w priye. Poukisa pou w pa pase pou yo pa wè w? Lapè Bondye avè w. Legliz son baryè, sèvitè. Depi w wè w gen talan, Ou nan legliz Bondye fè w pase di Bondye mèsi. Paske gen nèg depi w gen talan l kokobe w papa. Sa m ap di a m viv li nan legliz kote m batize, nan legliz kote m pran nesans. Lè pastè a wè m gon revelasyon, m son predikatè terib, pastè pa janm menm ban m fon priyè. Se lè misye ap tande m nan televizyon, nan radyo. Kounye a ou rele m pou chita avè m pou ban m mikwo. Kounye a m pa gen tan pou. M pa gen tan pou yo. Bon m di w yon bagay. M santi gon revelasyon Bondye ap ban m pou m ba w aswè a. Depi w wè 5 pòt fèmen, Bondye pral ouvri 50. Depi w wè 10 fèmen, Bondye pral ouvri 100 pòt. Lapè Bondye avè w. Pa pè. Pa pè. Pa pè. Disip yo wi. Ah mesye. Nou pa ta fè Batime sa. Nou gen bib, nou konn lapawòl. Nèg yo ta dwe pran men Batime di l men Jezi. Menm nèg yo di Batime tètwa. Waw. Yo bare Batime pou l pa wè. Men nan souverènte Jezi, li wè e l konprann sa mesye yo fè a. Epi la, li, kounye a Jezi oblije mache sou Batime. Li di Batime, que dois-je faire? Kisa m dwe fè pou ou? Batime di, Senyè, m vle wè. M avèg lontan. E Batime, Batime gen 5 pwoblèm arebò chemen an. Li gen pwoblèm sosyal, pwoblèm familyal, pwoblèm finans, pwoblèm fizik e li gen pwoblèm espirityèl. E m ap di w sa, menm si w wè nèg yo te bare Batime, Batime pa t ka pa wè. M ap di w yon bagay aswè a, kèlkeswa moun ki kanpe pou bare w, pou enpeche w pase, fyèl li ap pete, lapè Bondye avè w. Paske kanta pou pase w ap pase, kanta pou delivre w ap delivre, kanta pou beni w ap beni. Kèlkeswa moun ki kanpe pou bare w, fyèl li ap pete. Kanta beni fò m beni. Li Batime, ke w wè. Batime gade, li wè. Ou konn sa k fè Batime pa t ka pa wè? Paske Bib la di, Jésus, le chemin, la vérité et la vie. Ki bò Batime chita? Au bord du chemin. Sa vle di, Batime chita tou prè Jezi. Li pa ka pa wè. Li di Batime, ou wè. Men gon grenn bagay m ap di w aswè a. Ou ka fanatik levanjil, renmen levanjil, men ou poko janm bay Jezi lavi w. Ou konn ki moun dyab pa ka dejwe? Ou konn ki moun dyab pa ka touye? Se moun ki bay Jezi lavi yo tout bon. E m ap di w aswè a gen de Jezi. Yon Jezi mirak, yon Jezi syèl. Lè m di Jezi mirak la, Jezi mirak la, tout moun k ap kriye nan pye laswè a, tout moun ki bezwen yon viza, tout moun ki bezwen yon kay, tout moun ki bezwen yon maryaj, li prè pou ba yo l, men konbyen moun ki prè tou pou al nan syèl? La a gon Jezi manje. Ou pral gade, malgre Jezi fin bay pèp la manje bò rivaj la, tout moun ale. Alò gen moun se manje Jezi ki enterese l, se pen, se pwason. Depi l fin manje, l ale. M pa vle w fanatik, men m vle lè dyab la tcheke w, lè yo tann batri dèyè w, lè y ap rele w nan tab tounant pou yo pa ka fè w anyen. E sa m vle. M pa vle pou n chita legliz sou blòf. Nou chita, n ap adore, met jip long, mare tout tou zòrèy nou, tankou madan Bondye, mechan pase n pa genyen, lougawou pase n pa genyen, kriminèl pase nou pa genyen, landjèz pase nou pa genyen, lapè Bondye avè w, leve men w kriye alelouya! Waw! Waw! Ou konn kilè y ap konnen w konvèti? Se lè yo tann yon batri epi w pase batri a ou pa gen anyen. Ou pa wè kisa dyab la fè? Lè yo dèyè w pou touye w, lè yo fè tout sa yo fè yo ta dwe manje w yo pa kapab, kounye a yo rele w lougawou, yo rele w mechan, lapè Bondye avè w. Se kapab yo pa kapab, se manje yo pa ka manje w, men se pa lougawou lougawou vre. Lapè Bondye avè w. M t ap preche yon kwazad Wanament. Epi gon malfektè Wanament. Misye rele Bab. Men pil bab misye, cheve misye blanch, yon masonlòj. Pa gen predikatè misye pa teste. Wi, nan premye sware m preche, nan dezyèm sware, pandan m sou chè a, epi m wè misye ap fè m siy li bezwen m. Epi anndan m di m, misye gon batri nan men l. Sa di, di misye ban m lanmen, se pou bò dwat sa paralize. Men se pa legliz mwen ye, mwen anndan Jezi. E pa chante m vin chante nan koral, mwen anndan Jezi. Se pa nan gwoup dam mwen ye, se anndan Jezi m ye. Se pa nan gwoup dam mwen ye, se anndan Jezi m ye. Lapè Bondye avè w. Epi m desann m al jwenn misye. Epi m santi syèl la avè m. M ame! E m santi m chaje ak Bondye. Epi m avanse, m desann. M vin jwenn misye. M di, sa w gen? Li di, kòman w rele? M di, m rele Patrick. Epi l lonje men l pou l ban m nan men. Epi m santi lavwa de Dye ap di m, lonje men w. Ba l lanmen, epi kenbe men l pandan 3 minit. Gate maji a. Epi pandan m kenbe men misye, epi m santi gon vibrasyon anba pye m. M santi m ap kite tè, m santi pye m ap tranble, m santi cheve m ap trasaye. Epi m kenbe men misye, m ap souke men misye. Yon lòt moman, m wè misye tonbe atè, piu! Di moun ki bò kote w la, se Bondye pa w la k Bondye. Man yon lòt moun ki bò kote w, di se Bondye pa w la k Bondye. Leve kanpe, rele anmwe! Ou konn sa k fè m rayi dyab? Dyab pa fè anyen k serye pou moun vre. Dyab la ba w devan epi l pete kouri lè l wè w antrave. Men Bondye m ap sèvi a, amèn, li di m l ap avè m tous les jours de ma vie. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Bondye m la ap kanpe avè m. Lapè Bondye avè w. Leve men w kriye alelouya! Yon lòt moman m wè misye ap woule atè a, misye ap kimen, misye ap bay kim, epi m chita sou chè a, m gon kantik ki moute anndan m, m ava wè li, menm jan li ye, Jezi redanmtè fis Bondye. Konbyen moun ki ta renmen wè Jezi yon jou la? Konbyen moun ki ta renmen wè Jezi? Amèn. Leve men w kriye alelouya. Yo ka manje moun ki legliz, men yo pa ka manje moun ki nan Jezi. Se yon reyalite. E misye fè kò atè. Lè l wè m yon kote pou l kouri. Si gen towo, se Letènèl ki towo. Paske lemonn chante lè l mouri ala baton ya ba li. Men menm nou di avèk Jezi pa gen lanmò. Se fèmen zye, louvri la. Alò m garanti e si, menm si manman m, papa m abandone m, Bondye ap resevwa m. Menm si m pa fè klas, Bondye ap resevwa m. E pa lekòl k ap fè m al nan syèl. Se pa bèl gwo tè k ap fè m al nan syèl. Men se anndan Jezi pou m ye. Lè yo rele m a minwi, yo pa ka touye m. Lè yo rele m a dezè, yo pa ka touye m. Lè yo rele m a twazè, yo pa ka touye m. Lè yo rele m nan tab tounant, yo pa ka touye m. Lè yo fè wanga, yo pa ka touye m. Leve men w kriye alelouya! Mwen va wè li menm jan li ye. Jezi Redanmtè Fis Bondye. Mwen va wè li menm jan li ye. Jezi Redanmtè. Mwen renmen kantik sa di, lè n ap mache ak Dye nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou nou. Lè n ap fè volonte, amèn, li rete kote nou, men ak tout moun ki obeyi kwè, obeyi kwè, oh. Se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou nou obeyi kwè. Batime pral fon kou vyolan. Batime santi manto k te sou li a enpeche l. Batime, lè Batime fin wè, Batime gade koulè l, li pran manto a, l jete l. Epi l swiv Jezi. Batime pa fin geri, li rete slow non, men Batime swiv Jezi. Batime entèlijan. Aswè a gen anpil nan nou ki bezwen jete manto a. Manto ipokrizi. Manto jalouzi. Nou pa ka legliz pou n mennen vi nou vle. Men n ap mennen vi Bondye dakò. E depi nou menm nou fin bay Bondye lavi nou, lavi n pa depan de nou ankò. Men lavi n depan de Letènèl. Paske Bib la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses. Lè m te nan lemonn, se vre m te deransia. Nenpòt sa moun di m, m bay repons, m anvi goumen, m anvi joure, m anvi bay repons. Men lè m vin jwenn Kris, fò m saj. Paske nan Galat chapitre 5, Bib la pale les fruits de l'esprit. La sagesse, la bonté, la fidélité, la sincérité. E gon levanjil m wè nèg y ap preche Bahamas, m plonje l. Ou konn ki levanjil nèg y ap preche Bahamas? On nèg pa ka kanpe l di m depi m sove, m sove nèt. Li di dyab. Levanjil sa pa Bib. Ou konn sa k fè l pa Bib? Nan Ebre 12, 14, Bib pa m nan di m sans la sanctification, personne ne verra. Yon moun ki sove li pa ka fè sa l vle non. Èske w avè m legliz la? Sa di yon moun ki sove l ap fè sa Bondye mande. On nèg pa ka di m li plase l pou l sove. Yon moun pa ka nan adiltè li sove. E Bib pa m nan di m moun k ap mennen adiltè pa pral nan syèl si l pa repanti. M pa ka ap vòlè m sove. M pa ka pale frè m sè m mal m sove. M pa ka ipokrit mwen sove. O gran jamè. Non. Bezwen bay Jezi lavi nou. Nou ka legliz men Kris poko janm, nou poko janm fè rankont a Jezi. Nou ka legliz. Nou bezwen konfòme nan abiman nou, nan rad nou mete, nan konpòteman pou yo wè nou sanble ak Jezi. E lè n ap vin legliz, gon fason pou n abiye. Ou pa ka ap vin legliz jan w vle. Legliz rete legliz. Mwen menm, si m gon legliz Bondye ban mwen pou m dirije, etanke bèje legliz la, etanke yon moun k ap dirije legliz la, m ap gon prensip ki etabli dans le ministère. Sa m ap di a, li ka ofanse oubyen estomake moun, men n ap di l se levanjil. Yon moun pa kab antre la pou moun ap gade kò l, paske kò l se tanp Sentespri. Ou dakò avè m legliz la? Dakò. Menm si w ap vin nan antèman, menm si w ap vin nan maryaj, depi w pa abiye kòmsadwa, w ap tann ni madan marye a ni mò a deyò legliz la, men la ou p ap ka antre. Lè n ap al anbasad, nou abiye byen. Lè n ap parèt devan konsil, nou abiye byen. Men lè n ap vin lakay Bondye, fò nou abiye kòmsadwa. Sa pa levanjil non. Sa pa levanjil non. Sa pa levanjil. E moun Bondye a pa ka met rad li vle. Li pa ka abiye jan l vle. Nou p ap vin nan kanaval. Nou p ap vin nan fèt. Men n ap vin lakay Lesenyè. Kantik la di, sanble Jezi. Lè mwen sèl pami moun. Sanble Jezi. Lè m pou kò m, fò m sanble ak Je. Nou bezwen fon levanjil. M vle nou fè nou konnen menm Jezi ki te mouri pou Ayisyen, Ayiti a, li te mouri pou nou Bahamas tou. Pa gen de levanjil, se yon sèl levanjil ki genyen. E pa paske w nan peyi etranje. A, pitit, m pa ka, m pa, m pa, fò m rele dèyè kò a. Wi, fò m rele dèyè kò a, men pa toutouni pou m mache. Fò m met rad, gen rad depi m parèt nan shop la, m deja wè l pa pou mwen, paske m se moun Bondye. Moun ap vin legliz tankou yon madigra, tankou se nan yon bann rara l ap vini, l chifonnen, li debwaye. Non, w ap vin devan yon wa, devan yon mèt lavi, devan le sacerdoce royal. W ap vin devan yon nèg ki trè, trè, trè presye. E nou pa nan levanjil eklere, nou pa nan levanjil modènize. Nou nan levanjil, levanjil Kris. Yo vire, yo di w tan chanje, nou nan nouvo tan. Menm si m mete sa, l pa peche. Menm si m fonksyone a sa. Jodi a gen nèg ki marye 3 fwa, gen nèg ki marye 4 fwa. Li stil pastè, li stil ap preche levanjil. Men mwen menm se pa nèg sa pa pastè m, l ap pastè manman l ak papa l. E depi m konnen yon nèg se vakabon li ye, se malandren li ye, m p ap chita devan l. M felisite pastè Wilny pou le ministè. M felisite pastè Wilny lòske m wè n ap fè anpil efò bò isi a. Men m mande pou n kenbe la, pou n pa kite lòt moun enfliyanse nou. E sa fè m ap di w sa, ou wè nan levanjil la, menm si w la, nou chita nan menm ban, gen moun ki pa ka zanmi w. Paske nou tout pa gen menm apèl. Tout pa gen menm apèl. Ay gen moun ki pa pè pandan l gwo vant pou l jete timoun nan, men gen moun ki p ap fè l. Gen moun ki p ap fè l. An levanjil sa fwajil. On levanjil moun ap chanje koulè, moun ap chanje po. Non, non, non. Non, non. Nou pa nan levanjil grimèl isi a. Mwen blak, m rete blak, m grimèl, m rete grimèl. M pa nan okenn levanjil fotokopi, mwen m nan levanjil orijinal. Sa pa levanjil non. Sa pa levanjil non. Si m vin preche, m pa di w kisa pou fè pou sove, m fè w tò. Men fò m ka di w menm lè l amè, menm lè l di, menm lè l fè w kriye, fò w tande levanjil. Ap met ti bout bagay kout sou ou, tout kò w deyò pitit. E legliz w ap vini. E pa nan rara w ap vini. Met rad pou sèvi Bondye. Met rad. Met rad. Konn lè li va fè n fè levanjil. Moun nan pa peye ofrann, li pa peye dim non. Li fè tout, tout, tout vi l nèt nan achte krèm a savon. Ou konn sa m renmen, ou konn sa m renmen ak krèm a savon an? Menm si w trayi Desalin, men gen 4 kote k p ap janm trayi Desalin. Kakòn sa, kakòn sa, kakòn sa, m ap wè w ap fè gri, grimèl. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon kisa Desalin gen avè w fè Desalin sa pitit? Sa fè Desalin sa? Sa fè Desalin sa? Ou trayi Desalin mal hein? Fò n fon levanjil. Pase li ka fè w pa al nan syèl. Ou konn sa k fè l ka fè w pa al nan syèl? Pase depi anndan pwòp, deyò a dwe pwòp. Lapè Bondye avè w wi. Fò deyò a pwòp. Paske, menm jou w te konvèti a, lakay Bondye gon ekran, gon bout foto ki plake la. Sa di, lè yo t ap di Venez à moi w te vini an, foto k nan men Jezi a l wè w nwa. Men lè twonpèt la ap sone, pou Jezi wè se yon grimèl k ap vini, epi lè l gade l di, non, m pa rekonèt ou, la se non w ye, men grimèl pa pral la. A, lapè Bondye avè w. Leve men w kriye alelouya! Pastè Wilny men mikwo a, m al fè wout mwen. M al fè wout mwen. Pastè Wilny vin pran mikwo a, m al fè wout mwen. Vin pran mikwo a, m al fè wout mwen. Paske m pa vle tansyon m twò moute m sou chè a la. Paske levanjil ki anndan m nan la, m santi pou m ta kòmanse preche l, fò l ta inè di maten pou m ap manyen yon levanjil. Lapè Bondye avè w. Tanke m kontinye, pastè Wilny men mikwo a. Frape men w bay Bondye yon pla men nan kay la. Frape men w kriye alelouya.